Alright guys, kisa ki plan jodi an? Nou prale, first of all, nou prale nan Marshalls. Nou pral gade kisa nou ka jwenn. N ap pase nan Primark, apre sa pou nou pase Target. So, jodi a 24 desanm, tout bagay ap fèmen bonè. So, let's go. So, m ap gade mwen si m ka jwenn chemizèt avèk, m ap gade mwen si m ka jwenn chemizèt avèk chosèt nan Primark. I'm sorry, nan Marshalls. And then, nan Primark li menm m prale pou m gade si m ap jwenn bagay pou winter. 'Cause fredi an kòmanse rèd. M ap gade si m ka jwenn gan, bone, epi yon bon jakèt. Alright guys, so nou rive la nan Marshalls. Nou va gade sa k gen anndan. So, m desevwa nou. M ap ba nou manti 'cause vlog la te sipoze fèt depi maten for some reason. Like, yeah, e fòt pa m. M pa fè l. You know, m te sipoze jere sa, but for some reason, li pa jere, guys. And gade lè l ye. Guess what? Bay m anvi di l menm. Primark ap fèmen a 6 è, men li aktyèlman la 4 è 55. Crazy work, right? I'm sorry. Oh, man. Crazy work, dog. I let you guys down. No. So, my girlfriend is calling. Hey, babe. Hey, how you doing? Good, how are you? Good. Sorry, babe. M pa ka vini vre. Wow, kilè l ye? M poko vini, non. Yeah, I see that. M gentan rive. Oh, that's fast. Yeah, m ap record la. You wanna say hi to my vlog? Sure, hi, vlog. Yeah, so, m anndan, mwen anndan Marshalls. M vin Marshalls anvan. Why? 'Cause I wanted to get, like, the underwear first. Apre sa, since, huh? The mall closed at 6, babe. Yeah, but m pa fè anpil tan la. M ap just pran sa m bezwen yo, boop, m ale, epi pase Primark. Paske m ap fè plis tan Primark. 'Cause la m tou konn sa m bezwen, you know? Okay. Yeah. So, alright, m ale. Alright, love you, bye. Alright, bye, love you more. Yo, m konn exactly poukisa m vin la, but you know me, you know me, depi m vin la, fò m gade bagay m bagay m bezwen menm. So guys, m toujou wè sa nan pye moun. I don't know, man. Èske l ap fè blan? What y'all think? Yeah, so, I don't know. Oh, shit. Yo, that's the reason why I like to come here, right? When every now, 'cause, no worries. Yo, six pack, right? On pack ki gen 6 chosèt ladan pou 7 dola. Yo, di m ki lòt kote, right? Di m ki lòt kote w ap jwenn yon pri konsa. Yo, so m gentan konnen m la pou sa, and then, fò pwòp tou, wi, pou mete bay blan. Mèt di m cheap, whatever. Jan w vle rele m, right? Yeah. Gade, sa gen 12 pè ladan, sa gen 15 pè, right? Bon, kòm toulède sa, se sa yo rele ankle socks, like for $9, right? So, 9 dola, sa li menm, konbyen pri sa? Ok, 9 dola. Toulède 9 dola, men sa, se chosèt long, sa se bout ba. But menm, yo, m ap pran bout ba. So, don't get me wrong. Konprann? Yo, sa gen 15 pè ladan pou 9 dola. Yo, ki lòt kote ka ban m biyè sa, man? Alright, man, let's get out of here. 'Cause tout sa m te vrèman vini an m pa wè, right? So, m vini pou chosèt lan avèk chemizèt, like, the chemizèt m te vle an, m pa wè l, to be honest with you. And m pa pral depanse plis kòb. $17.98. All right, thank you. You're welcome. Time to go. All right, thank you. M pèdi. Kote m prale ap fè m a 6 è, right? And kounye a, kilè l ye, m pa menm konnen menm, dog. Let me check. Yeah, m pa menm konnen menm, 'cause Jesus Christ. Te sipoze leve bonè. Ah! Guess what? Alright, m anndan Forever 21 la. Can't find nothing, man. Wanna say hi to my peeps? Alright, thank you, man. Bagay serye, m pa konn nan, nou konn nan kisa m ye la, non? Fredi nan mouda m, m bliye ki bò m pake. Jesus Christ. M ap ba nou manti, m renmen nou anpil. Yeah, m renmen nou anpil 'cause, imajine w, m sot fè 10 a 15 minit ap chèche machin mwen an la nan fredi an, dog. Nan freaking fredi an, wè m ap gade nou nan je. Nan fredi an la, m sot fè 15 a 20, like, 10 a 15 minit ap chèche machin nan, m pa ka jwenn li. Gade menm. Gade. Jesus. And pou sa m vini an m pa menm regle l menm, man. Damn, m planifye yon bèl ti vlog pou nou, but sa e fòt pa m. M vin twò ta, yo fèmen sou mwen. Alright, so nou pral Target, nou pral Target epi pou n klotire tout bagay la avè nou. Alright, y'all, we made it to Target, right? So nou pral gade pou nou wè, like, nou pral achte my top 3 essential for the month. Twa pwodui ke m achte chak mwa. Depi l fini, m sipoze reachte l, like, e konsa m sèvi. So, let's get into it. So, m rive nan Target la, mwen ti jan timid. So, se premye fwa m ap fè bagay sa. Like, mache avèk kamera nan men m. Like. Alright, y'all. So, m jwenn premye pwodui ke m vini pou li an, ke m pa ka viv san li. Depi li fini, fò m genyen. So, ki se yon krèm pou po. You get what I'm saying? Alright. Se yon moun ki konnen m byen, konnen m pa pral nan pyès store san mennaj mwen. Nah. 'Cause li menm li konn tout kote bagay ye, man. But mwen, depi m vin la pou kò m, man, fò m fè yon pakèt tan ap mache, man, pou m jwenn bagay yo, dog. Alright, so m panse m jwenn sa m ap chèche an la. So, alright, face moisturizer. Alright. So, La Roche. M pa ta menm sipoze ap montre nou bagay sa non, 'cause n ap vòlè resipi m, n ap vòlè yo. Alright, oh, pa sa gentan mwatye ouvè. Non, yo ale. Non. M vle the kote misye. Coconut and vanilla. Yeah. Oh yes. This guy right here. E pa dat m ap goumen la pou m jwenn yon kote pou m mete kamera. Yo, one thing. So, depi nou wè nou ale nan Target, right? Mennaj nou pa avè nou, make sure nou rele l pou mande l kisa l vle, 'cause m p ap ba w manti. W ap save tèt ou yon pakèt trouble. Wè, w al Target, rele mennaj ou, mande l kisa l vle. Hey babe. Hey. I'm at Target. Do you need anything? No. Sure? No, I can't think right now. I don't know what I need. Watch when you leave, then I'm gonna remember, yeah. All right. Well, just give me something to snack on. Give me some popcorn or something. Popcorn? All right. Okay. All right, bye. Do you need ice cream? Yeah, Do you want ice cream? Vanilla. Ah. Or butter pecan. Pecan, yeah, pecan. All right, movie night. Hey. Hey. All right, bye. Bye. All right, bye. Yeah, sa m di nou, like, depi nou nan Target, rele mennaj nou, 'cause you gonna save yourself a lot of trouble. Oh, ou ale nan Target, ou pa di m, m te bezwen tèl bagay, m te bezwen tèl bagay. Yo, m ap ba w manti vlog. M te tou pè vlog. Poukisa? Paske m toujou di, yo, ou avèk yon bout kamera nan figi moun bay, ou konprann? But, yo, apre eksperyans jodi a, man, m p ap ba w manti. Yo, nou pral fatige avè m nan vlog. Oh. Krèm, krèm, krèm. A eseye, m poko wè sa l mande m nan, non. Te di m pecan. Pecan. Or vanilla. Oh, no. Te di m pecan or vanilla. Caramel. No, I don't see any pecan here. Jesus Christ. Oh. Alright, y'all. M just chita la. M pran ti break 'cause m pa wè sa m achte pou 81 dola la, dog. Oh, seriously, dog. 81 dola, man. Shoot. Target. E tou konsa, m tou plen sa lè m vin la, eh. 'Cause m pa wè sa m achte, man. Alright, guys. So, right here. Alright, nan machin nan, man. Y'all see the mic, you get what I'm saying? Like, just giving, pa panse gwo YouTuber m ye, you get, Lè moun yo wè m avèk gwo lam de kamera m nan men m, bon m fè bak. Ou konprann? Yo, plizyè moun apwoche m, èske nou ka parèt nan vlog? Ou konprann? Yo panse m chaje subscriber sou YouTube, you get what I'm saying? Epi frè, 20 subscriber sa m gen. An atandan, asi m konnen pral la 1 milyon kanmenm. La 1 milyon, but yo, I did enjoy this, man. Not gonna lie, man, I did enjoy the vlog. Like, ou renmen lè kamera nan men m ap mache, ou konprann, moun ap mande m, yo, yon vlog w ap fè la? Yeah, of course! Duh! Yo! Mèsi a tout moun ki sipòte m, man. Mèsi avèk tout moun ki follow, ki subscribe, dog. Yo, feeling sa m gen jodi an la, m pa t ap gen san nou. You get what I'm saying? M pa t ap gen feeling sa san nou, man. And m vle pran ti tan pou m di nou mèsi, man. And sa se fen vlog lan. Yo, I let you guys down. Yeah, I let you guys down. Yo, so bad, dog. So freaking bad. 'Cause m te sipoze ale 3 kote jodi an. Target, Marshalls, Primark. Yo, m pa gentan fè youn nan sa yo. Like, m ale Marshalls, but m pa menm gentan rive Primark. You know, m pa menm gentan rive Primark menm. Yo, m ale twò ta. So, I let you guys down. Sa p ap rive ankò, and se te premye ti vlog mwen, you get what I'm saying, like, yo, mwen se vlog la fè nou konn karaktè m pi byen toujou, konprann ke Alright, guys, see ya!